Sante piblik pataje enfòmasyon an, paske la a, m pral li sa ki ekri la. Trè byen. Ministère de la Santé publique et de la Population. Se kounye a m ka pale. Mèsi anpil, Sante Piblik. M wè sa m te di a nou fè l. Nimewo 81 an chanje, li 82. Tout moun ki t ap poze kesyon poukisa se nimewo 81 ki nan sikilè yo, nan avi k sòti yo, ebyen tout 81 yo te montre nonb de ka ki enfekte e moun ki an karantèn. Men kan gen yon desè, yo bay yon nimewo, se 082. Nimewo a li chanje. M ap li nòt sa a jan l vini an. Ministère de la Santé publique et de la Population. Port-au-Prince, le 5 avril 2020. Nimewo 082, avi. Yon ka lanmò anba kowonaviris ke yo bay lòt non kovid 19 nan peyi Dayiti, Ministè Sante Piblik koube l byen ba pou l enfòme popilasyon an sou yon ka lanmò anba maladi kovid 19 la ki rive nan peyi a pou jounen dimanch 5 avril 2020 an. Moun ki mouri an se yon gason nan laj 55 lane ki te deja fè maladi sik ak tansyon, sa ki te vin konplike ka li a. Sitwayen sa a se youn pami 21 ka ki deja konfime nan peyi a jouk jounen jodi a, kidonk jodi dimanch lan. Ministè an salye memwa konpatriyòt sa a ki pati kite nou pandan l swete fòs ak kouraj ak zanmi, fanmi epi tout moun lanmò sa a touche. Ministè an mande tout popilasyon an pou yo fè plis pridans paske maladi nouvo kowonaviris sa a se yon reyalite. Se ansanm n ap rive fè fas ak li lè nou rete lakay nou, toujou lave men nou, evite mete men nan bouch, nan nen ak nan je nou, epi toujou pa bay moun lanmen. Toujou pran distans ak moun, sizoka nou ta deplase pou yon ijans, pa fwote ak moun mezanmi. Kowonaviris lan pa yon jwèt. An nou youn veye sou lòt, an nou youn pwoteje lòt. Se doktè Marie Gretta Roy Clément, minis sante piblik ki siyen avi sa. Kidonk, sa se konfime, m pa bezwen mande lòt moun, sous la li digne de foi, li ofisyèl, li sur, sante piblik li di l. Kidonk majistra, anpil moun t ap priye pou gen moun mouri, pou yo dakò kowona egziste, jodi a gen mò. Kounya, an avan, paske tout moun ki pa t vle kwè yo, gen ki t ap priye lòt jou pou atis Roody Roodboy mouri, pou yo te ka wè gen kowonaviris an Ayiti. Enben jodi a, mesye dam, jwèt la pou nou, ret lakay nou, si n pa bezwen lari an pa soti. Pa vin di m ou t anvi wè Ti Pyè, Ti Jak, pou al bobo l, al anbrase l, sa pa ladan l. Sante se richès, si w pa an sante w p ap ka fè kòb. Nou pral pale de sa toutalè. Enben, prensip yo, yo di lave men, pa manyen je, bouch, nen, pa bay lanmen, pa anbrase, pran distans ou ak tout moun, epi rete lakay ou. Sa yo rele konfinman an. Mèsi anpil, majistra. Ka sa a li konfime gen yon mò nan peyi a, se yon Ayisyen, se yon sitwayen 55 lane. Nou di byen, li te fè sik, li gen pwoblèm tansyon an menm tan. Sa yo se 2 gwo siy oubyen sentòm ki kab mennen moun nan ale, sitou lè l nan laj. Wi, ankò m ap di jodi a la, tout moun sot tande nòt la. Ke nou gen yon ka de desè ki vini pa kowonaviris la. E nou kwè ke li ekstrèmeman enpòtan jodi a la pou tout moun chita lakay yo. Se pa le moman pou w ap vizite moun, pou w al wè moun lakay li. E si moun nan pa resevwa w, pou w al di moun nan maledve, pou w vin lakay li, pou w vin wè l. Wi, l ap di w salut à distance, ou fache. Tout moun rete lakay ou. Si w bezwen yon moun, nou konnen ke nan siy de solidarite, gon pwoblèm ki grav. Ou ka chita anndan kay la, ou pa ka manje, ou gen pwoblèm, ou gen dwa bezwen tcheke yon zanmi. Omwen, ba l yon apèl telefòn. Si l genyen l, l ap di w vini, epi li menm l ap konn kòman pou l resevwa w. E pa debake kay moun yo pou lè moun pa resevwa nou, pou nou pa di ke moun nan mechan, moun nan maledve. E n ap di tou, moun k ap pran lari yo, an ka de bezwen yo, si n pa gen mwayen de deplasman pou tèt nou pou n kapab sòti an prive, si w ta pral yon kote a 8 è, w konnen w t ap fè 30 minit nan machin, ebyen sòti a 6 è, fè 2 zèdtan apye pou mache, paske yo pa di w ke w ap pran kowonaviris la pandan w ap mache apye. Men lè w chita nan kamyonèt la, fas a fas avèk moun, moun nan ap pale, tout boulèt yo ap tonbe sou ou, ebyen lè sa a ou kapab sòti, pitit ou di pa sòti ou fè l ret lakay li, madanm ou fè ret lakay li, ebyen ou kapab pote maladi a anndan kay la. Se lave men nou, se pa bay lamen, se pa bay akolad, e se salye moun yo a distans paske bagay la grav. Mwen menm mwen te toujou di, kowonaviris la, li bèl e byen la. E si nou pa pran de mezi, nou pral konte kadav tankou sadin. E lè sa a, nou pral di, nou pral di, si n te konnen, nou pa vle pyès moun tankou Sen Toma. Se kon yo wè yo kwè. Jodi a Itali ap peye sa, se paske yo te neglije l. Espay peye sa, se paske yo te minimize l. E nou te gade prezidan Donald Trump ki te minize sa k rele kowonaviris la, jiskaske l fè blag avè l, li di se viris chinwa. Jodi a la, m kwè se youn nan peyi ki konte anpil kadav apre Litali, Lespay. E l ap avanse la. E l ap avanse. Se pik la, l ap atann. E nou kwè ke, mezanmi, si peyi sa yo ki reponn nan dimansyon ke yo reponn nan, nou pa gen yon bon lopital. Jodi a, yè, yè m ap gade kabann y ap resevwa moun nan videyo a. Sa ki di an, sa ki di an, se ke majorite lopital sa yo an grèv. Yo an grèv. Anpil ladan yo an grèv. Yo an grèv. E m ap tande responsab òtopedi lopital jeneral lan, misye di ke malgre sitiyasyon an konsa, anpil medsen chwazi rete lakay yo, malgre yo ba yo mask, yo ba yo de materyèl ke yo te mande. Si w gade anndan twalèt nan lopital. Dòtwa pa sa va. N ap gade bagay sa, sa bagay terib. Men fò m di w sa, kiyès ki fè l? Se pa minis lan non, k ap sot kote l sòti pou l vin netwaye l pou moun k ap fè travay la. Se pa otorite nan ministè yo non. Gen menajè anndan lopital yo. Mezanmi, fò nou pran swen tèt nou. Nou pa ka gon pèp ki pou lese sante l nan yon sitiyasyon konsa. Wilguens, m salye w, m salye w Wilguens. E jodi a la a, moun nan, nou ta gade yon bagay, moun nan bon, bon jina anndan lakay li. Bon, eskize mwen majistra, wè sa ankò m t ap pale a. Poukisa yo gentan pran foto mesye a ki mouri an, ok, yo gentan ap pibliye l sou rezo sosyal yo? Wè, yo gentan tou lage non l, yo tou lage foto li, ou konprann? Sa yo pa bezwen kouri lage foto a konsa. Èske ou konprann? Se vre ou ta ka toujou, foto a kab toujou pataje wi, men gon fason n ap fè l. Èske ou konprann? Donk sa vle di, jodi an la a pou anpil moun, Enjenyè Rousseau m salye ou, Majistra ou mèt kontinye pale paske se depi Plas Santral. Fò m di w sa, e bagay sa yo yo menm, lòt peyi yo fè yo diferan de nou. W ap gade chak grenn moun ki mouri, yo mete yo anndan yon bagay, yo zipe yo. Yo zipe yo, pa gen moun ki wè vizaj yo. E jodi a la a, fòk nou pran anpil prekosyon e fò nou pa kòmanse tou ap imilye lòt fanmi yo. Pa egzanp, yon moun ki mouri, apèn mouri, men tout foto l gentan sou rezo sosyo avèk tout non l, tout moun ki mouri yo. Nou vin se yon pèp ki pa gen anyen pou nou regle, olye ke nou chita, n ap reflechi sou pwoblèm sa a k ap rive vin jwenn nou, pwoblèm anndan fanmi yo, timoun yo, nou menm k ap sòti nan lari, èske n p ap pot maladi a ba yo anndan kay la? E li ekstrèmeman enpòtan pou nou gade sa ansanm, kòman nou kapab e pwoteje sa k ap ret anndan kay yo, nou menm k ap sòti al chèche pote vini. Mwen menm, mwen kwè ke bagay sa a, li enkyete tout moun e fòk genyen Leta, sosyete sivil la e lòt klas politik de lopozisyon pou nou met tèt nou ansanm pou nou kwape maladi sa a, paske li pa afè prezidan Jovenel, li pa afè minis Jouthe, li se afè tout Ayisyen. Sitou moun ki plis avize yo, ki ka, ki gen koneksyon avèk kominote yo, fòk yo enplike yo nan batay sa a pou ede moun yo ret lakay yo, epi pou nou fè yon solidarite tou pandan moun yo ret nan lakay yo. Gen moun ki pa gen anyen nan men yo. E sa m ap di w, fò n fè yon solidarite tou. Moun ki pa gen nan men yo lakay yo, si n gen yon ti mamit diri nou genyen, ann pataje. Nou rive nan yon moman pou n pataje, si moun nan pa mouri pa kowonaviris la, pou lafen tou pa touye l anndan kay la tou. Fò m raple yo ke ka sa a soti pami 21 ka yo te genyen an. Ka desè sa. Ok. Ok? Moun sa ki mouri nan kowonaviris jodi an a 55 an, li pami 21 ka yo te genyen ki te konfime yo. Se pa yon lòt ka ki anplis pou anpil moun. E nou genyen yon moun ki anliy la, nou genyen enjenyè Rousseau, enjenyè Rousseau ki pral gen pou l rele nou la ankò, ki depi depateman du Centre, misye pral gen pou l fè yon ti pale avèk nou kòman depateman ye, paske semèn sa a, depateman du Centre li leve avèk kesyon kowonaviris lan, men se pwoblèm kouran, yo fè gwo manifestasyon, boule kawotchou, bloke espas travay EDH nan depateman an, paske yo di fòk yo jwenn kouran jan yo bezwen l lan. Fwa sa yo pap gade EDH nan je, mesye yo kòmanse mete kòlè yo deyò pandan ke y ap goumen kont kowonaviris. Men se sa pou leta fè wi, fò leta evite pandan ke lap di moun ret lakay yo pou pa gen foul. Avanyè la nap gade yon foul ki gentan reyini devan komisarya Petyonvil. Pou y al pran Louko Dezi. Pou y al pran Louko Dezi. Yo boule, yo boule, yo kraze. Ya gade tout bokit yo boule. E nou gade tou, e kesyon mezi nou pran, nou fè legliz kanpe, fò nou fè kanpe tout lòt aktivite yo, tout kote gen foul yo, transpò an komen, transpò an komen, kamyonèt yo, mezanmi. Se pi gwo pwoblèm jodi a. Yon kamyonèt k ap pote 10 moun, 14 moun, 7, 8 moun nan chak ranje, fò 16 moun, 14 moun, 10 moun, se pa posib. Nan bagay transpò an komen an, se toujou menm bagay ki te konn fèt yo, pa gen anyen k chanje. Mwen menm mwen wè yo, mwen swiv yo, moun toujou nan pandye nan kamyonèt, pa gen plas yo pandye. Moun nan ap pale, souflèt la, goutlèt yo ap tonbe nan bouch ou. Moun ap manyen w, pase men sou moun ap manyen w. E mwen menm ki nan machin prive m sòti, depi m rive lakay mwen, mayo ki te sou mwen, chemiz ki te sou mwen, m tou retire l k mete nan lakou a. Soulye ki te nan pye m nan, m retire l m kite nan lakou a. M fè w pote yon sandal ban mwen, paske m pa vle ni pran ni bay. M pa konn si w fè sa lakay ou a. Kesyon paske w renmen timoun nan w tèlman renmen l tout sa k lanmou sot nan bouch ou fò w ap ba li l la. Pa gen sa ankò. Non, pa gen sa ankò. Pa gen sa ankò. Paske ou pa vle timoun nan ou pèdi l ni tèt ou, ben.